montre nou kòman nou kapab kreye yon kont sou Bellboard. Nan epizòd nimewo 2 a, jodi a m vin montre w kòman ou kapab fè dyaman sou Bellboard e poukisa yo ba w dyaman sou Bellboard. Jis avan ke n kòmanse, Bellboard li menm, li peye w pa rapò avèk dyaman ke ou gen sou kont ou sou Bellboard. E si w ap gade revni ke m gen sou kont pa m nan la, n ap wè li diferan de anpil moun ki an fonksyon sou Bellboard. Pa kont, mwen menm mwen se yon ekspè sou Bellboard. E se sa ke anpil moun pa konprann e se sa ke m pral eksplike nan videyo nou gen pou n pale de Bellboard yo. Sa se epizòd nimewo 2, si w poko gade epizòd nimewo 1 an, m envite w al gade li kounye a pou w al aprann kòman ke ou menm ou kapab poste, kreye yon kont. Nan epizòd nimewo 1, nou te pale de Bellboard, nou te pale de kisa ki Bellboard, ki bò l soti, epi tou nou te pale kòman ou kapab kreye yon kont sou Bellboard, e nou te pale tou piga ke ou fè fwod lòske w ap kreye yon kont sou Bellboard. Bonswa, bonjou. Non pa m se Mayko. Mwen vin pataje avèk nou sa ke mwen menm mwen viv e mwen fè eksperyans deja sou entènèt la. Jodi a m vin pale nou de Dolbot, yon platfòm entènasyonal ki peye w paske ou pataje atik, li e kòmante, like atik ki sou Dolbot yo. Konsa tou, si w se yon atis, ou kapab poste mizik ou ak videyo w pandan ke w ap fè view, epi y ap peye w pou sa osi. Si w se yon otè, ou kapab ekri dè atik e sou Dolbot, epi y ap peye w osi paske ou ekri dè atik. Pa kont, mwen menm, mwen se yon otè sou Dolbot e mwen se yon itilizatè ki verifye osi sou Dolbot. Kòman sa fèt? Ann kòmanse. Si n ka gade kòm ojodi mwen te fè 12 santim. E si n pale pou yè, n ap wè yè mwen te fè 1 dola. Revni m bese paske mwen te gen yon ti pwoblèm sante ki pa t stab e sa vin koz ke mwen pa t travay tèlman. Men pa kont, si ke ou sou sit lan, sa se revni ke m fè san ke m pa moute sou sit lan. Se revni ke m fè pa rapò avèk de moun ki enskri sou link mwen. Mwen pa moute sou sit lan. M ap mete link lan pou nou nan deskripsyon si gen mwayen nou ka sipòte m. Kò enskri sou link ke m mete nan deskripsyon videyo a. Silvouplè, se mwayen ki pi fasil ou ka sipòte m. Sa vle di si m jwenn opòtinite a ke m pataje avèk nou, fòk nou menm osi nou ede m viv de opòtinite a. Hein, ann serye. Si m jwenn opòtinite a m pataje avèk nou, fòk omwen nou fè m viv de opòtinite a. Se di m ap mete link lan pou nou nan deskripsyon videyo a. E fò w enskri. E si w pa enskri, ou konn sa k ap rive w. M ap mete polis lakay ou. Trè byen, ann kontinye. Dolbot se yon platfòm ki pèmèt ou fè lajan online. M p ap ba w manti, m pa pral di w Dolbot w ap fè w milyonè. Sa a, pa gen okenn moun k ap travay avèk patwon ki gen nan tèt yo ka vin yon milyonè. Retire sa nan tèt ou. Si ke ou panse ke w ap travay avèk yon patwon, ou ka vin milyonè negatif. Si ke w ap travay avèk yon patwon, ou gen opòtinite pou vin yon milyonè. Ok, pa egzanp, m ap travay avèk patwon m ki rele Izma, m gen opòtinite pou mwen vin milyonè paske m ap travay avèk Izma. Men pou m fè sa, mwen bezwen met tèt mwen deyò. M p ap sèlman gade sou revni ke patwon m Izma ban mwen, men pa kont, m sipoze met tèt mwen deyò avèk kòb mwen antre le mwa nan men Izma pou m fè yon lòt aktivite k ap ban m plis revni, e revni sa yo m ap kontribye yo pou m ba l fè yon lòt aktivite k ap ban m plis revni toujou, e konsa mwen ka vin yon milyonè. Men pa di ke si Izma ban m 10 dola, 100 dola ameriken chak mwa, m panse avèk 100 dola ameriken chak mwa, m pral milyonè sou 10 an. Negatif. M pa yon moun k ap ba w esplikasyon pou m di ke m ap esplike w tèl bagay fèt tèl jan, m ap ba w manti yon fason pou w ka ale. Non! Jamè! Negatif, m p ap janm fè sa. M pa gen tanperaman sa a. Kòman sa fonksyone? Sa ka rive jodi a ou leve jounen an la ou fè 1 dola sou Dolbot. Ou fèk kòmanse, ou fèk kreye yon kont. Lè w fèk kreye yon kont, li pwobab pandan jounen an, ou fè 50 santim, ou fè 10 santim, 20 santim, ou fè 1 dola, 2 dola, 3 dola, 4 dola, 5 dola, 6 dola, 7 dola, 8 dola, 9 dola. Pa kont, si ke ou travay aktif, kif kif, ou envite zanmi w, pataje link, ou kreye kont, ou fè kòmantè, ou like, ou envite anpil zanmi, ou ka fè plis toujou. Ou ka fè plis. Ann swiv, ann swiv sa m ap di a. Pa egzanp, mwen gen yon kont sou Dolbot, mwen kreye yon kont jodi a. Lè m di m kreye yon kont jodi a, li gen sèlman 0,00 santim sou li. Pou ke mwen ogmante revni m nan, men sa m pral fè. Men sa nou dwe fè. E men sa w sipoze fè pou w ka gen yon kont ki aktif menm jan avèk pa m nan. Ann swiv. Pou fè sa, ou prale sou dolbot.com si w poko. Yon fwa ke w rive sou li, e M pral di w kisa pou fè pou w kapab ganye dyaman. Ann swiv. Menm si m t ap gade la, mwen genyen yon afè de 180 900 dyaman. Mwen genyen 180 900 dyaman sou kont Dolboard lan. Ann swiv. Yon fwa ke ou rive sou paj dakèy Dolboard lan, men kòman sa fonksyone. W ap wè sit lan gen plizyè atik sou li. Pa egzanp, w ap gade la w ap wè yon atik ki pale de news. Konsa tou, gen ok, sa se yon dyaman ke m jwenn e paske m gen yon moun ki vote yon atik mwen, ke m pibliye. Sa vle di se la ke pou moutre w avantaj ekspè a li menm li genyen. M ap ba nou plis esplikasyon nan epizòd 3, avantaj ekspè yo menm yo genyen. Ann ale, ann swiv. Sa se news. E sa se videyo, sa se news ki popilè yo. E sa yo se videyo mizik ki fèk sòti. Si n ap byen gade la, sa se videyo mizik ki fèk sòti. Sa se videyo mizik. E sa se atik ki pale de byennèt e sante. Epi tou, nou gen sa ki rele Dolboard Music lan. Epi nou genyen tou sa ki rele spò. Ann swiv. Pa egzanp, sa di, ok, Messi au Barça. Ok, epi nou genyen tou Lionel Messi kite le FC Barcelone. Ok. Nou pral li yon atik. Pou nou fè sa, n ap prale m ouvri atik sa. Tande byen. Tande byen. M vle nou konprann byen. Yon fwa ke mwen ouvri atik lan sèlman, y ap ba w dyaman. Paske w ouvri atik lan. Men pa kont, ok li, yo ban m 5 dyaman paske mwen ouvri atik lan. Yo ban m 5 dyaman paske mwen ouvri atik la. Nou wè l la, li parèt. Yo ban m 5 dyaman paske mwen ouvri atik la. Tande byen. Sa se pou ou ki pa yon ekspè. Li pou mwen tou ki yon ekspè. Sa vle di mwen gen doub avantaj lè m se yon ekspè. M pral montre nou sa. Yo ban m dyaman paske mwen ouvri atik la. Kounye a yo pral ban m dyaman paske mwen li atik la. Kòman w pral fè detekte, pa di oh yo pap janm detekte si m li atik lan, m ka ba yo blòf, m pwopòz m li l m pa li l. Negatif. Negatif. M te fè menm eksperyans sa e m te fè menm erè a tou. M pa swete w fè l. Ou sipoze li atik la. Yon fwa w ke li l, e sa fè yo di w chemen lajan pa fasil. Pi kòmanse w pral parèt ou chita, ti tas kafe w nan men w, epi chak mwa revni w ap rantre. Li pa fasil. Li pa fasil. Ann swiv. Pou fè sa, w ap just bezwen li atik la. Pa egzanp, m pral li atik lan, m pran ti tan. Ok, m pran ti tan. Pa fòseman pou li tout atik la non. Men pa kont, ou li yon 20 pousan nan atik la. Ok, nou li atik lan. Nou gade imaj lan. Ok. Ok? Ok? Ok. Yon fwa ke ou fin li atik lan, ou gen pou like atik lan. Y ap ba w dyaman paske ou like li. Note ke si w pa like atik lan, y ap toujou ba w dyaman. Il suffit ke ou fè yon aksyon. Aksyon ou fè a, pa egzanp, si se mwen ki poste atik sa a, ou pa like li, yo mwens mwen. Paske ou pa like atik lan. Men pa kont, si ke ou like li, non sèlman yo plis mwen, yo plis ou tou. Men pa like atik lan paske ou bezwen dyaman, like li avèk yon konsantman. E se sa ki pral diminye dyaman ou yo. Tande byen. Mwen like li la, pa vre? Ok, yon fwa ke m fin like li, kounye a la, mwen gen pou m pataje li. Swa m pataje sou Twitter, oubyen m pataje sou Facebook, oubyen m itilize yon lòt rezo sosyo ki se Facebook, oubyen m kapab kopye link lan, oubyen m itilize Messenger, oubyen m kapab itilize WhatsApp. Ok, yo di w, ok, partagez-le et recevez des diamants maintenant. Pataje li e w ap resevwa dyaman kounye a. Pa egzanp, nou pa kòm pataje nou menm. Nou gentan like li, nou pral kòmante kounye a. Pou n kòmante, n ap desann nan kòmantè a. Ok, nou prale nan kòmantè epi n ap di Covid. Covid. Tirè 19 san pwoblèm. Ok. Pou lekòl jodi a. Ok, Covid 19, ay, 19 español, sorry. E Covid 19, san pwoblèm. pou lekòl jodi a. Epi nou genyen pou nou koche ke kòmantè nou an, li pa yon fake kòmantè, epi n ap di wi, se yon trè bon kòmantè, epi n ap klike sou laisser un commentaire. Yon fwa ke yo fin verifye kòmantè a, n ap wè kòmantè nou an parèt an vè. Nou wè l? Ok. M pral aktyalize paj lan pou m wè èske dyaman yo ap moute. Nou fè kòmantè, nou like. Ann swiv pou n wè. Ban m aktyalize paj lan pou m wè èske dyaman m nan ap moute paske m fè kòmantè, m like. Ok? Ann ale. Nou aktyalize, nou pral gade pou n wè. Nou pral gade pou n wè, nou pral gade pou n wè. Nou pral gade pou n wè, entènèt mwen ti jan lan. Ok, ok. Ok, wè li? Wè dyaman? Yo ban m dyaman. Wè li? Epi yo ban m 50 dyaman paske m gon moun ki vin sou net mwen an la. Ok, yo ban m 50 dyaman. Yo ban m dyaman paske m vote. Yo ban paske m vote la. Wè li? On moun ki vote yon atik mwen, dyaman. Ok, yo ban m dyaman. M gen 50 dyaman, 50 dyaman ke m fèk fè la osi. Epi yo ban m dyaman paske mwen kòmante a. Dakò? M panse ke nou konprann. Sa se pou pati kòmantè. Apre sa, w ap pataje l. Bon, lè w pataje l, li pi, mesye, lè avantaj la. Bon, m esplike w byen. W ap chita m esplike l byen. Lòske ou pataje atik sa sou Facebook, si gen 1000 moun ki klike sou atik sa ke w pataje sou Facebook la, ou gentan gen 1000 dyaman. Tande byen. Tande byen, si ke ou pataje atik la ki sou Facebook lan, ou pataje sou Facebook oubyen sou yon paj Facebook oubyen sou yon gwoup Facebook, epi ke moun klike vin sou li, ou gentan gen anpil dyaman ki chita ap tann ou. Kòman m esplike sa m di w lan? Pandan, an mete ke nou yon gwoup. Pa egzanp, nou gen yon gwoup ki aktif e ki gen anpil moun sou li. An mete gwoup la li gen yon 10 000 moun sou li oubyen yon 5 000 moun sou li. Epi w pran link sa a, link yon bagay ke, link yon link ou santi ke moun ka anvi vin gade, epi w pataje l sou nan gwoup sa yo. Chak fwa ke ou pataje, yo ba w pwen paske ou pataje a sèlman. Lè m di pwen, yo ba w dyaman paske ou pataje a sèlman. Yo pa bezwen konnen èske ou te pataje l nan yon gwoup Facebook ki gen anpil moun ou pa. Il suffit ke ou pataje l nan yon Facebook ou Twitter oubyen WhatsApp oubyen Messenger a, yo ba w dyaman. Èske ou konprann? Yo ba w dyaman, il suffit ke ou pataje dyaman. Il suffit ke ou pataje li sou Facebook la. Yo ba w dyaman. Ok. Lè w fin rive sou Facebook kounye a la, ou pataje li nan yon gwoup oubyen nan yon paj Facebook lan, yo fin ba w dyaman yo, men yon lòt opòtinite ke w genyen. Chak grenn moun, tande byen, chak grenn moun ki klike sou link sa, ki travèse vin sou Dollywood pa rapò avèk link sa ke w pataje a, yo ba w 5, 10, 15 000 dyaman pou grenn moun nan sèlman. Tande byen, tande byen. Pou grenn moun nan sèlman yo ba w 5, 10 oubyen 20 dyaman. Sa va depann nan ki ran ke ou ye. Toutotan w nan yon ran ki pi avanse, se toutotan ke dyaman ou yo pi elve. Tande byen. Ou imajine w pataje l epi w gen 1000 moun ki klike sou li. 1000 moun avèk 5 dyaman, ou ka imajine w ou gentan gen 5000 dyaman ou fè pandan jounen an. Ou ka konprann sa? 5000 dyaman egal avèk 5 dola. To dechanj la sou Dolport se 1000 dyaman egal avèk 1 dola. Fò nou konprann sa byen. 1000 dyaman egal avèk 1 dola. Note byen, si nan 5000 moun sa yo ki moute sou Dolport la, ou gen pi piti 200 oubyen 100 moun ki enskri sou link ou an, pou chak grenn moun ki enskri, sa va depann nan ki ran ke ou ye, li pwobab pou gen pi piti 1000 dyaman pou chak grenn moun yo. Tande byen, tande byen, ou gen pou pi piti 1000 dyaman pou chak grenn moun ki enskri sou link ou an. Note byen osi, sa va depann nan ki ran ke ou ye. Si ke ou nan yon ran ekspè, li posib. Men si ke ou nan yon ran debitan, yon moun ki fèk kòmanse, li pati de 50 dyaman a 100, 200, 300 dyaman. Pandan pou chak grenn moun ki enskri sou link ou. Èske se sèlman link ki sou pwofil ou a ou dwe pataje pou yon moun enskri? Non. Negatif. Nenpòt link ke ou jwenn, nenpòt link ke ou jwenn, nenpòt link ke ou jwenn, ke ou pataje yon atik, yon videyo mizik, yon mizik, oubyen yon lirik, yon biyografi, ke ou jwenn sou Dolport, ou pataje l sou yon paj Facebook, nenpòt moun ki klike sou li, li enskri sou li, ou tou fè grenn enskripsyon sa. Tande byen. Chak fwa ke ou pataje, se chak fwa gen posiblite pou ran ou an ogmante. M te di m t ap kite ti poul sa pou twazyèm epizòd lan, nou tou lage l la. Yo ogmante ran ou an plis, se plis otan ke ou pataje. E se plis tou ou kòmante. Se plis tou ou like e ou li atik yo. An gwo, se plis ou aktif sou sit la. Men priyorite ke ou dwe retni se ke se lòske ou pataje plis. E m konseye nou lè n ap pataje, pataje plis sou Facebook, pataje plis sou Twitter, pataje plis sou Messenger, pataje plis tou e sou WhatsApp, e nan de gwoup WhatsApp, e pou nou kapab jwenn moun, kreye de gwoup, fè de videyo menm jan mwen mwen fè videyo yo, mete link nan deskripsyon an, konsa tou aprè vin nou ap monte. Rapid vit ou vin nan yon ekspè, rapid vit w ap pibliye videyo. Gen posiblite pou pibliye videyo lè ou fèk debitan, men lè w pa nan yon ekspè. M ap montre nou sa nan pwochèn videyo ke n ap fè. Jodi a m te vin montre w kòman ou kapab fè dyaman. N ap kontinye, ann kontinye epizòd la. Yon fwa ke nou fin li atik la, nou like, nou kòmante, nou pataje l, nou te montre kòman tout sa ka fèt a chak fwa moun klike sou link ou an. Ok. Jodi a m pral prezante nou pwofil ou. Nan epizòd k ap vini an la, m pral prezante nou pwofil nou. N ap evite videyo a twò long, n ap kanpe videyo a nan pati sa. Pou sa se pati ke nou te posiblite pou fè dyaman sou Dolbot la. Gen lòt posiblite toujou, men n ap wè yo alavni paske si m montre nou kounye a nou ka pèdi nan sa ke m te vle montre nou an. Sa vle di m ap oblije montre nou nan videyo ke nou pral fè e nan pwochen videyo ke nou pral fè paske si m montre nou nan pati sa, nou poko gen aksè sa yo vrèman. Men m pral montre nou. Ann swiv. Pou se la, n ap kanpe videyo sa la, epi n ap pral pati pou epizòd 3. Dakò?